a, pale m de eksperyans sa. Mwen, poukisa nèg yo pa vle wè? Yo vle, Yo, bad. Yo vle manje. Yeah, mizik sa, se on mizik, se paske m te pran yon bon sabò nan machwè mwen ki fè m t al fè l. Èske se Rini, yo di se Rini Colon t ap pase dèyè w? Men moun k ap di se Izolan ki te bat mwen an, lwen de la. Izolan pa ka di sa, li te jis wè mizik mwen ap mennen, li jis fè mizik lan, li di se li ki te bat ex la pou l te ka jwenn flèm nan. Ou konprann sa m di w? Men se te, se Èske w te wè moun nan, èske w te wè moun nan ki te ba w kou a? Yeah. Èske si w wè l jodi a, w ap ka konnen sonje vizaj li? Yeah. Epi m te bif li aprè. Ah, ok. Èske se yon rapè misye ye? Èske se rapè moun nan ye? Non, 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 misye se yon raketè, yon nèg ki konn ap vann kat nan. Monchè, mizik sa se on sabò m te pran, se on pwogram ki ta pral gen ant Rockfam a Barikad, Wyclef ta pral fè pou Telemax, ou konprann? Nèg yo pa t aksepte, malgre yo te ofri chak moun yon pakèt kòb pou nou te jwe ansanm, nèg yo pa t vle, paske yo konnen si yo jwe a Rockfam, men ki bwa y ap pran. So, donk, nèg yo te fristre paske yo chwazi Rockfam, ok? M konnen lontan se nan Gerit lan nèg toujou al achte rad bagay sa yo, epi m toujou chita nan pwent kamyonèt lan, men kamyonèt yo toujou pase nan ri Nikola. M pa konn si yo toujou pase la. Yo pase bò simityè a, epi yo rantre ri Nikola, pase nan Senk Kwen pou moute Kafou Fèy. Ou konprann sa m di w? But, lè m ap pase, m wè nèg yo, epi m salye nèg yo. Men, gon nèg ki kanpe machin nan, ke m pa t konnen, misye rele Jean Michel, misye gwo nèg, bagay, bèl tchas, w a di se polisye, ou konprann? Epi lè misye moute machin nan, kamyonèt la ale, epi l salye yo tou, epi sa k ap fèt. Lè sa, Wezè fèk alamòd. Epi m ap pale ak Twòsap, Twòsap di m, yo, fè vit, repetisyon pral rive, bagay sa yo. Nan pale konsa, epi misye ban m yon kout pwen, baz. Bon, m p ap di yon kout pwen, yon mas, paske m renmen di mas la. Biw! Yo, m pa konn ki bò m ye, si m nan machin nan, si m anlè, si m atè. Dekontwole nòmal. Èske w konprann sa m di w? Epi, yo, premye reflèks mwen fè, ou konnen m fèk sot achte telefòn nan, pase yo fèk peye, nèg gen kòb, nou tou ap pwofite, rezèv fèk alamòd, fò m pran youn, ou konprann? Fèk sot achte wi. Yo, epi men reflèks mwen se kote telefòn nan tonbe, telefòn nan tonbe atè epi gon lòt kamyonèt ki pase sou li. La m nève. Epi m desann, m kouri nan bouda misye, misye antre nan Nikola, m antre dèyè l. Epi tout nèg yo te reyini. Lè m ap avanse, Fantom, Fantom fon ti kore m konsa, pye. M di yo, ou pa ka avanse twòp non menn. Paske ou konnen katafal te atè a, tout nèg yo, epi m on ti jan kanpe lwen, m di yo, katafal se ou k voye misye. Misye di yo, Topi X, ou annafè a nèg nou pa konnen. Kou ou wè nèg ou a la, m di men l dèyè nou, li di nou kote l. Li pran pòz li pran nou. Nèg ki te odasye anpil, papa. E misye di, yeah, misye di, yo men, si w gen pwoblèm avèk fanm, nèg, whatever, m di, nèg ki bagay fanm misye ap pale m la? M di, ah, e konsa l ye. Kounye a, m ap eseye avanse ankò, Fantom kore m yon dezyèm fwa. Men lè sa a, m potko konn rele l Fantom, se Daniel. Ou konnen nou te baz, tout nèg nan baskèt, tout, yon pakèt bann bagay. Long istwa, ou konprann? Aprè, m di, enben, mesye, e konsa bagay yo ye? Nèg yo di, a, nou te di w piga w pase nan blòk lan, bla, bla, bla. Epi, lè m ap tounen, m wè Yakuza, Fredy Dekondane, tout nèg yo di, yo, Topi, sa k ap fèt? Pase blòk lan gentan anvayi a moun bagay. Men, s on senp reflèks, pandan m prale, vizaj m ap vire, m tande yon nèg pi ba. Paske w konn sou bwatchenn nan, nèg yo toujou bò kot kay Fantom nan, tout nèg yo atè a, men kot dejavu a pi ba, nèg yo ap, m wè yo ki bon, on nèg tou mèg, lage m, poukisa nou kite pousi sa nan zòn nan? E te Izolan, men a sèt epòk, m potko konn misye. Ok? Ou wè Izolan k ap di, lage kò l pou l al bat ou? La on pik nan men l, l ap di, lage m, poukisa nou kite pousi sa vin nan zòn sa? Lè sa misye te rete sou bwatchenn nan, ou konprann sa m di w, men m potko konnen l menm, paske m te plis zanmi nèg yo, paske nèg yo te rete tou pre m, ou konprann? Epi men yo kenbe misye. Men si yo pa kenbe misye a sèt epòk, Li ta fè anpil sitou nan kò. Avèk tou, si Fantom, si Fantom pa t kore m. Lè yo pike w a pik la, ak pik papa, ou pa ka koud non. Se ti tou tou won l fè. M ta paswa. Yo, kounya, men tou, lè Fantom kore m plizyè fwa pou m pa avanse plis, e pa se l pa vle nèg yo fè yon reyaksyon. Paske jou sa, si m te fè whatever aksyon m t al eseye pran patnè a, lè sa, e pa misye sèlman ki t ap ban m kou non, e tout nèg yo ki t ap anvayi m. Ou konprann sa m di w? Nèg yo t ap fè w marshmallow. Yo, Yo, nèg yo t ap.